pou m sòti avè l la, mezanmi. M pa oblije sòti avè l paske jan m fè afè nan zòn sa a la, e si l kontre avèk yo, mezanmi, sa m pral di? Antoulèka, m ap sòti avè l. M pa reziye m. Alo cheri. Ah ok m prè wi. Ah ebyen ok mwen ap sòti. Dakò. Mezanmi, jan ti mesye sa bay sa yo soumoun, yo pale anpil. Humm. Seyè m sou kont ou wi. Mon amour chéri doudou! Sa kap fèt? Ou konnen mwen pou fè ti flannen avèw, ou pa janm fè sa. Sa wap fè la? Ebyen apa m vini. Men non tann dat a plizyè repriz mwen ap woule m bagay. Non m pa tap woule w. Ou konnen m tap viv San Paolo, m vin nan zòn nan la. Bon e poutèt ou menm ki koz m plis. Ilèvrè ke nou poko nan kay men m panse sa gen pou l fèt. E ou k pou flannen avè m nan zòn nan, kisa w pè plizyè repriz wap woule m? Non m pa pè anyen, kisa pou m pè? Ah e sa m konnen cheri. Ah an palan de sa, gen kèk patnè m gen nan zòn nan la. Petèt m ta renmen kwaze avè yo, pa m konnen. Patnè? Wi oh. Oh. Gon yon sèten de Valdano, gen John. Kisa? Wi, depi lè m San Paolo. Valdano, John. Wi, yo di m e nan zòn nan yo te. Sa w genyen? Ok, ann ale. Ok, ann ale. Al fè ti flannen, pa m konnen. Se Ado pi bèl mesye. Kèt! Hey! Pap, pap! Yo, sak gen la? M poze, nèg poze menn, kòman manmanm ye? Vre, vre menn, yo di m bagay yo desann Ayiti menn. Monchè l bon papa, men bagay yo desann men bò isit la papa, koupe y ap koupe pou nou wi. Manje chè konpa meriken an chè. Men wi, men wi menn, lè m desann anba konsa pou bò isit, nou pap ka fè efò pou m voye yon bagay bay moun yo menn. Ou konprann? Anben rete, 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 m ap pral ba l love la. Oh! Ale Valdano mesye! Gade misye nan vil la! Ou nan vil la ou pa ban m yon tòk menn. Ah monchè! Kounya la si m pa pase la gade. Si m pa pase la m pa wè w non menn. Ah monchè ou bay yo. Ah monchè ou pa bay love la non, ou pa bay respè a non. Monchè m pa ka ret san m ba w love. Monchè m byen vire. M pa ka ret san m ba w love. Mwen moun nan men w frè. Ah ou konn bay yo menn. Se misye fre. Ou konnen, ou konnen Eric Prestans non baz. Monchè, ou konnen patnè mwen yo nou byen depi lontan e m ap prezante w, m ap prezante w mennaj mwen. Ah non monchè bagay yo mèt pale monchè. M ap prezante w nouvo mennaj mwen, bagay ou konprann. Se Patricia, Patricia mennaj ou wi. Yeah. Se yon moun gen bèl mennaj wi menn. Se yon konn bagay yo. Se Patricia, w ap vire nan vil la wi. Wi, sa gen menn. Ret la menn, ret la, eskize m wi. Patricia, chak jou yon nouvo nèg. M pa pale avè w inosan. Oh men, respekte demwazèl la men. M pa pale avè w. Djòl ou baz, fèmen djòl ou. E mennaj ou. Cheri ann ale. Adye, mesye oh. Lè yon nèg pa konnen vre mesye. Se gade Patricia wi, tout nèg ap mache kouche l la misye vin fè cheve wòf avè l. Se lavi! Sa bagay sa fò m di John li. M ap kanpe nan baz la, John pa ka pa vin la. M ap tann John la. Gade, gade, gade bounda misye wi mesye. A Patricia mennaj li, l ap prezante m Patricia. Lavi! Tann John la, fò m ba l news sa. Yo, m lan Blouski a menn. M lan nimewo 151 menn. Pran mèt pran Uber menn, m ap tann ou la menn. Rapid vit zanmi, m chita la m ap tann ou menn. Dakò baz mwen. Anben oke. Oh! Lionel, Lionel, gen la. Sa k ap fèt? Poze, e sa k ap fèt? Ala non men, mouche gen, kè kraze mouche. Sa m pa wè la te fè w byen papa. Ah ou konnen menn. Monchè, gen la, yon ti fanm la, m genlè pa t mwa nan vil la wi menn. Tèt chaje menn. M pale non menn. An gen menn, ou di m konsa menn, sa w gen yon tris konsa menn. Pale a patnè w non menn. Monchè bagay yo, monchè bagay yo difisil anpil la nan menm la baz. Sa l ye, pale avè m menn. Baz, e patnè m ou ye menn. Ou konnen m pa gen lòt moun pou m esplike istwa menn. Si m pa esplike w istwa menn, ou ka ban m bon konsèy menn. Fò m esplike w li menn. Monchè m gen yon ti fanm baz. Baz, chak lè pou m fè bagay avèk ti fanm lan menn, fò m ba fanm lan kòb menn. Monchè, m vin santi sa raz menn, pou m gen yon fanm menn, e m renmen menn, e m damou menn, chak lè pou m al nan sèks avè l, menm bo pou m bo l menn, fò m peye l wi menn. Bagay di bagay yo difisil. Ah monchè, anpil wi menn. Monchè, gon yon ti dam, m pa ka kache w, Patricia, ou konn Patricia se yon ti fanm m renmen anpil, sa w gen la, ou konnen l? Non. Ah, e jan w fè a, monchè. Pa fè sa, e patnè mwen, si m te konnen m t ap di w sa, monchè. Ou pa konnen, papa, pou m fè bagay avè l. Nou gen nenpòt 2 mwa ansanm. Chak jou menn, fò m ba l 50 reais. Ah, nou nan menm bato, genlè menm bagay nou ye. Di m non. Kòman sa? Oh, m bon m lan ka sa tou, m di w madanm mwen. E pa nou nan baz la mesye, depi maten, depi maten baz la blanch mawon. Sa gen la? Nan vil sa la frè, fò anvan pou sikile nan vil la, epi pou pran modòd yo. Misye pa konn sa non. Mwen alèz, nou alèz lontan menn. Misye fè m yon bagay talè a m pa renmen menn. Sa m fè w baz? M a yon demwazèl menn, nèg a e zanmi m ye m ap prezante l li menn. Misye kanpe kareman di tifi a konsa, Oh, ou menm chak jou gen yon nouvo mennaj. M pa kontan non papa. John, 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 Non, m pa t kontan non papa. John, ban m di w, ban m di w. Ou gen dwa pa kontan. Non, m pa t kontan vre non papa. Ou konn sa k fè w pa kontan? Inosaman. Jan w ye lè w parèt nan yon zòn, ou sipoze enfòme avan ou antre anba yon moun. Mèt la kite m, e li k pral fè m. Mande nèg zòn nan. Enfòmasyon. Wè nou menm valè nou, wè nou menm atè a la, se nou k pran mande. Nou k vire la, e nou k gen kontwòl la. Mennaj mwen, mwen m ap prezante nèg la mennaj mwen. Ok, di John ki moun. Ann kite dosye sa. Di John ki moun. Ann kite dosye sa. Ok, m ta renmen konn kiyès. Non, fin eksplike m, pale m, pale m. Monchè, bagay yo difisil mwen menm. Sa w genyen menm? Monchè, m gen anpil pwoblèm menm. Ou konnen, e ou menm Valdano m genyen, m te eksplike, m te gentan eksplike Valdano pa istwa deja, men Valdano pa t konn m te eksplike. Aprè tou sa deja, monchè, m pa byen pale, m gad de madanm mwen, monchè, de madanm mwen. Sa w genyen menm? Madanm mwen ban m pwoblèm, menn. Anpil pwoblèm. Pwoblèm, gen pwoblèm vre nan vil la. Sa w genyen menm? Ki pwoblèm? M te gentan eksplike Valdano men m pa peze eksplike w kounya la ou menm ki vin nan vil la ou vin gen yon nouvo fanm nan vil la ou pa konnen w ap fè m fè konesans ak fanm nan. Bèl ti fanm nan menm wi sa. E sa se pou fè, fè m fè konesans avè l. Monchè, m te ka fè w konesans avè l vre wi menn. Men, bagay yo yon ti jan difisil pou mwen menn. M pa ka gen mennaj mwen menn. M sot jous San Paolo m vin la menn. M gen 2 mwa bò isi a. Aprè yon mwa menn, ou pa konnen chak lè pou m fè sèks a manzè, fò m ba l 50 reais. Se kaka! Sa n gen la mesye? Fanm lan pran misye pou pyedon. Sa n gen la mesye? Fò w aprann respekte moun. Ou fèk vin nan yon zòn. Fèk vin nan yon vil. Ou cho. Ou pa tcheke m, ou pa tcheke Valdano, kounya ou gentan al kouri al pran fanm. Konbyen kòb li pran nan men w? 50 reais wi. Ebyen li pa pran, li pa pran kòb nan men misye. Li pa pran kòb non. Ki fanm sa rele? Patricia. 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 Ba pwochèn nan men. Ba pwochèn nan men. Li paske li renmen w wi. Paske li renmen w li fè l pran 50 reais nan men w. 50 reais paske li renmen w. John, e pa 250 li pran nan men w. Oh, m pa vle di sa devan misye. Misye patnè m, misye pa konn Patricia. Gade, gade figi ti inosan. Yo, ou pa konn Patricia baz. Ah, misye pa konn Patricia baz. Ah, kite inosan. Li pran 50 real nan men w, w ap plenyen. 250 real, gade sa sèvi avè l. Bat pou al bat lan, lapolis ap arete w. E pa Ayiti nou ye la non. Inosan. Dayè fèk vini nou menm ki mèt atè a. Mwen alo. Ou anfòm? Kòman sa m gen m pale dirèk konsa? Non, ou lakay ou? Dimwens, kote w ye la? An lakay ou? Ebyen ok, pa gen pwoblèm. M ka vin kote w? Ok dakò. Non, ou pa bezwen mande m sa m genyen, bagay. M ap vin kote w. Pa gen pwoblèm. Ok. M ap annik pran Uber la. M ap byen rapid. Pa gen pwoblèm, m bezwen enpòtan. Dakò. Oh, sa w gen avè m cheri? Kanpe w. Sa w gen? Pale avè m, sa w gen avè m? Kanpe w, kanpe w. On bagay m jis vin di w la, m bezwen klarifye. Ok, di m. Dayè nou menm fanm yo pa ka fè nou konfyans. Ok. Apa jenòm nan m te prezante w kòm zanmi m nan, lè m te di men nouvo mennaj mwen an, li kanpe l di sa, lè l te di m konsa, o ou menm Patricia, chak jou gon nouvo mennaj. Mwen m pa t pran sa pou anyen, li te di m fèmen bouch. Kòman y ap pale a? Pale anpil! Pandan m ap pale avè John konsa, li vin parèt, paske mwen m gen lontan m pa wè yo nan vil la, pou m ap eksplike yo, m di konsa, mesye, m ap teste yo, m di m gen madanm mwen, e 50 reyais li pran nan men m pou l fè sèks, pou l fè lanmou avè m. Pale anpil, cheri. Kisa w konnen yo di? Kisa yo di? Tou de reponn yo di, yo griyen dan sou mwen. An l pran 50 reyais sou mwen, li pa pran anpil. O, li pa chè, li pa chè. Li pa, manti, kòman manti ap fè sou a? Jan y ap di a. An ou menm ou mari m pran 50 reyais nan men w, epi yo menm pou m te pran. Pou m te pran 250 real. Se 1000 real yo konn pran nan men m. Kisa? Se 1000 real yo konn ban m. Sèpan, koulèv 7 tèt. Oh, oh, depi lè m te atire sou yo, m te gentan pa t kriye sou ankò. Ou ta pa bon, tande.